Anpil moun te gen dwa ap di ke, wow, kòman yon maladi kote ke tout moun pè, yon maladi kote ke ki fòse moun ret lakay yo, yon maladi kote anpil moun ap mouri, yon maladi kote ke anpil moun sou strès, epi pou li menm l ap di ke maladi a se yon opòtinite. Wi, m ap redi l ankò, kowonaviris, COVID-19, se yon opòtinite. Men li se opòtinite, se pa pou tout moun. Li se opòtinite pou moun ki konsyan ke se yon opòtinite. Pou moun ki pa fokis sou pwoblèm nan. Si ou fokis sou pwoblèm nan, ou p ap janm wè opòtinite. Paske pou w wè opòtinite a, fò w sispann fokis sou pwoblèm nan. E gen de nivo pou genyen, ou oblije sispann konnen sa w te konnen. Oudimwens, ou oblije jete sa w te konnen. Oudimwens, gen de nivo pou rive, ou oblije pa fè konfyans ak sa w wè. Ou oblije fèmen je w, oudimwens, ou oblije fòse tèt ou wè yon lòt bagay. Ebyen, se nan kontèks sa a ke COVID-19 se yon opòtinite. L ap yon opòtinite, se si vrèman ou pa fokis sou pati pwoblèm nan, men ou eseye chèche lòt pati a, ki se opòtinite a. E menm jan m ap redi l ankò e m p ap janm sispann di l, dèyè chak pwoblèm gon opòtinite. COVID-19 la ke n konsidere kòm yon pwoblèm ki mondyal, kache dèyè l yon opòtinite. Pi gwo opòtinite ke COVID-19 la ban nou, se kesyon tan. E si n ap gade a lechèl entènasyonal, gen anpil antrepriz, anpil gwo, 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 gwo chèn oudimwens, I mean, gwo antrepriz k ap fè anpil kòb, se de antrepriz ki kreye nan epòk kriz. Sa sa vle di? Se de moun ki vini avèk ide antrepriz sa yo pandan te gen kriz, swa yon kriz ekonomik, swa yon kriz politik, eksetera. Sètadi ke antrepriz sa yo kreye nan yon epòk pwoblèm. Sètadi, pandan ke anpil moun ap fokis sou pati pwoblèm nan, men gon seri de moun ki fokis sou pati opòtinite a. E ki rezilta l bay? Lè w fokis sou pati pwoblèm nan, w akouche de choz negatif. Sètadi ke w ap nouri strès, w ap nouri anpil bann bagay. Men imedyatman ou fèmen je w sou pati pwoblèm nan, oudimwens ou pa fokis a 100 pou 100 sou pati pwoblèm nan, ou fèmen zye w sou pwoblèm nan pou w ka wè opòtinite a, la ou pral kòmanse akouche de choz ki pozitif. E moun sa yo ki kreye de konpayi sa yo, moun sa yo ki kreye de antrepriz sa yo ki nan epòk sa ki trè pwodiktif, se moun ki te chwazi fèmen je yo sou pwoblèm, men yo pou te wè opòtinite. Ebyen, ki sa l ye? Etan done ke yo te fèmen je yo sou pwoblèm pou yo wè opòtinite, alò yo akouche yon bagay ki pwodiktif. Nan epòk konfinman sa, nan peryòd konfinman sa, m panse si vrèman, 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 nou gen yon objektif, nou toujou vle atenn yon objektif. Dayè, kowona pa la pou lontan. Oudimwens, kowona pa fè tout tan la. Nou pa fè tout tan anndan. Gen yon lè kanmenm fò l fini. Donk, kounye a di tèt ou, lè kowona fini, kòman w ap wè tèt ou? Èske w ap wè tèt ou tankou yon moun ki fè anpil tan anndan san l pa regle anyen? Oudimwens, w ap sòti apre kowona kòm yon moun ki te reyalize yon travay? M panse youn nan bagay ki trè enpòtan, se ke nan moman kowonaviris la, nou dwe eseye pwodiktif. Nou dwe eseye kreye, nou dwe eseye panse, nou dwe eseye itilize tan a bon esyan. Nou pa dwe gaspiye tan. Nou ka toujou di ke nou an konfinman, nou pa gen anyen pou nou fè, nou pa gen okenn okipasyon, lekòl fèmen, travay fèmen. Men, toujou met nan tèt nou ke ap toujou genyen yon aprè kowonaviris. E aprè kowonaviris la, l ap fwiktyè, aprè kowonaviris la, l ap avantaj pou moun ki t ap travay pandan kowonaviris la. E tout moun ki t ap pèdi tan, tout moun ki t ap gaspiye tan pandan kowonaviris la, aprè kowonaviris la, m garanti w se ap yon moman amè. Paske menm jan m di l, tout bagay kanpe, men tan li menm li toujou ap kontinye. Sètadi, etan done ke tan ap kontinye, pwoblèm sa nou gen la, li vin bloke nou. Men w dwe sipase pwoblèm nan, ou dwe vole pwoblèm nan, ou dwe vòltije pwoblèm nan pou w ka wè pati opòtinite a. Sètadi ke le pli enpòtan a fè an se moman se eseye wè kòman nou ka. pwodiktif. Eseye wè kòman nou ka pa kanpe. Pa kanpe, pa gaspiye tan, men eseye fè yon bagay ki ka rapwoche nou, oudimwens ki ka mete nou pi pre objektif la. Yon egzanp ki trè klè, si w gen yon objektif, ou konnen byen avan kowonaviris, ou t ap travay pou yon objektif, ou t ap travay pou w ta atenn yon bagay, eseye wè kisa w ka fè pandan tan sa a pou w rapwoche w de li, malgre w konfine. M konnen ke gen anpil moun ki strese, malgre w strese, men omwen fè yon efò pou eseye menm si l ta tou piti, reyalize yon bagay ki pwodiktif, yon bagay k ap rapwoche w pi pre rèv ou, k ap rapwoche w pi pre objektif ou. Paske m ap redi l ankò, tout bagay kanpe, men tan an pa kanpe. Lè kowonaviris fini, l ap gen yon rezilta. Menm jan apre kowonaviris, li fè anpil dega, e apre viris la, pral gen anpil konsekans negatif, swa sou ekonomi oudimwens sou sosyete a. Se konsa tou, ou menm ki te gen objektif, apre kowonaviris, l ap gen yon enpak sou ou. Men kounye a, ou ka redui enpak sa. Redui enpak sa, se atravè sa w ap fè de pwodiktif. Si pandan kowonaviris ou te travay sou objektif ou, menm si ou pa travay anpil, paske ou sanse kwense, men ou te fè kèk ti bagay ki rapwoche w pi pre objektif ou, pi pre rèv ou, lè sa m ka garanti w ke apre kowonaviris lan, enpak li gen sou lòt moun nan, li p ap genyen l sou ou. Alò, pi gwo richès nou gen aktyèlman la, se tan. Opòtinite ke kovid 19 ofri nou, se tan an. Ann pa gaspiye l, ann itilize l an bon esyan.